Bonjou mezanmi, ke Sentespri vini pou pote limyè, pou beni nou atravè pawòl li, atravè meditasyon n ap fè jodi a, kounye a la. E m ap twouve ke Sentespri, mwen kwè ke Sentespri vini pou louvri konpreyansyon pou tout moun ki gen enterè, pou tout moun ki gen zòrèy espirityèl pou tande l. Zòrèy pou tande l. Tout moun ki gen zòrèy pou tande, se tout moun ki tande epi mete nan pratik. Tout moun gen zòrèy nan sans fizik, men egziste plizyè moun ki gen zòrèy pou tande vwa Bondye. Epi tout moun ki gen zòrèy pou tande vwa Bondye, vwa Senyè Jezi Kris, tout moun ki gen zòrèy pou tande, tande tout bagay ke Sentespri di. Jezi te di konsa, moun ki aksepte kòmandman yo, ki obeyi yo, se moun sa ki renmen mwen. Papa m va renmen moun ki renmen mwen. Mwen menm tou, m a renmen l epi m a fè l wè mwen. Se konsa ou kapab konprann ke tout moun ki aksepte kòmandman Senyè Jezi Kris, epi ou sèlman gen yon konpreyansyon, men ou pa vle mete nan pratik, li pa itil anyen, sa pase. Non, mezanmi, nou pa gen dwa sèlman tande pawòl Bondye, e nou sèlman gen yon konesans, e nou pa vle mete nan pratik. Non, non, non. Li pa itil anyen si n ap fè konsa. Jezi te di, Papa m va renmen moun ki renmen mwen. Tout moun ki renmen Bondye ap obeyi l. Kòmandman ki Jezi te di konsa, se pawòl Bondye. Jezi te di, moun ki aksepte kòmandman m yo, ki obeyi yo, se moun sa ki renmen mwen. Sa vle di, konsa, ou ap tande, ou ap gade, ou ap wè plizyè moun k ap di, mwen renmen Bondye, mwen adore Bondye, men majorite moun ap di sèlman nan bouch. Malerezman, egziste yon ipokrizi sou lemonn, enkli anndan legliz, enkli anndan denominasyon evanjelik. Egziste plizyè ofisyèl, prèt nan legliz sèjousi, ki di, Jezi, mwen renmen w, men majorite moun ap pale sèlman nan bouch. Paske se trè fasil nou di ke nou renmen Jezi. E poutan, obeyi pawòl li, mete nan pratik kòmandman Bondye, sou tout bagay ki se kòrèk, selon tout ansèyman Bondye, nou pratike pawòl Bondye. A, mezanmi, se yon bagay, se lòt bagay. Konprann sa, sa se reyalite. Se konsa, nou kapab evalye, verifye, ke tout moun, tout moun ki gen konesans sou Bondye ke nou wè nan syèl la, ki gen konesans atravè pawòl li, moun sa yo pral genyen de, oswa moun sa yo pral gen yon kwayans epi ap mete nan pratik, oswa moun sa yo ap genyen sètitid sou pawòl Bondye, men p ap vle mete nan pratik. Se konsa, nan tout sitiyasyon sa yo, oswa nan mitan tout moun ki deja konnen pawòl Bondye, egziste moun ki Bondye, anpil moun ki Bondye evite, men se de twa ase y a chwazi. Konprann paske egziste. Li ekri paske yo envite anpil moun, men se de twa ase y a chwazi. Mezanmi, m ap obsève yon kriteri, m ap obsève yon disiplin sou pawòl Bondye. Konsa, tout moun k ap pratike pawòl Bondye, k ap obeyi pawòl Bondye, k ap nye tèt li yo pou fè Bondye plezi nan yon lavi pa kòrèk, selon pawòl Bondye. Moun sa yo se moun ki Bondye chwazi. Konprann? Moun ki te pèmèt Bondye chwazi yo. Paske, mezanmi, imajine, reflechi sou tout bagay sa yo. Kijan yon moun kapab di ke li renmen Bondye, e an menm tan moun sa yo ap mache nan manti? Kijan Kòman yon moun kapab di ki yo renmen Bondye, si an menm tan yo ap mache nan vanite, nan pwostitisyon, nan lavi pa kòrèk? Kòman yon moun kapab di ki yo renmen Bondye, men yo ap mete pwojè pèsonèl yo nan premye plas pase Bondye? Mezanmi, tout zanmi m yo, n ap pale kounye a la, nou p ap kritike oswa kondane kèk moun. Non, n ap preche sèlman, n ap sèlman preche pawòl Bondye, n ap anseye. N ap fè travay ki Bondye te rele m, ki Bondye te mande m fè. M ap preche levanjil. Li evidan ki anvan mwen preche pou nou, mwen bezwen pratike premyèman. Li evidan. Kijan mwen kapab anseye yon bagay pou nou si mwen menm pa t swiv, si mwen pa t obeyi? Men mwen kapab. Mwen gen dwa preche levanjil paske mwen gen yon konsyans, yon konsyans pwòp, yon konsyans, yon bon konsyans, yon bon kalite konsyans. Mwen gen otorite pou pale avè nou. Pa egzanp, nou tout k ap mache nan lavi san yon bon kalite, respekte kay ou, respekte fanmi ou, respekte maryaj ou. Petèt lavi ou pèsonèl, w ap mache nan dezòd. Sa a mwen kapab pale nou sou tout bagay ki ekri sou pawòl Bondye, sou tout bagay ki Senyè Jezi Kris te anseye nou, paske gras a Dye mwen genyen fanmi, mwen genyen maryaj, mwen genyen yon lavi espirityèl reyèl, mwen pa gen pèfeksyon, paske pèsonn pa gen pèfeksyon nan yon fason nèt. Konprann sou sa? Men n ap mache nan prezans Bondye. E Senyè Jezi Kris ap jistifye nou reyèlman atravè atitid reyèl, atravè yon lafwa reyèl n ap prezante devan prezans Bondye. Konprann, mezanmi. Nou, n ap obsève pawòl Jezi Kris ak lespri nou, e n ap deside mete nan pratik. Paske mwen konnen ki nanm nou, nanm mwen depann obeyisans mwen selon pawòl Bondye. Konprann, nou mache nan, nou mache dwat selon pawòl Jezi Kris. Mwen gen bon konprann, mwen gen bon konprann. M ap pran swen, premyèman mwen menm, sou delivrans mwen, sou lavi ki p ap janm fini an, ki mwen te resevwa. Epi, devan tout bagay ki Bondye ap ban mwen, m ap pataje. M ap pataje pou tout moun ki gen swaf, ki gen swaf espirityèl pou resevwa Bondye, pou gen yon kominyon reyèl ak Bondye. Paske apre nou mouri, mezanmi, nou pa gen solisyon. Konprann, nou sèlman kapab envèsti reyèlman anvan nou mouri. Apre nou mouri, li pa itil anyen kèk lòt moun fè lapriyè pou nou, oswa kèk lòt bagay konsa. Men nou tout k ap gade nan emisyon sa, e w ap mache nan doute, w ap mache kò ou andan legliz, men panse w, kè ou nan sou lemond, e ou vle mache nan lavi pa kòrèk, paske w ap vle fè plezi lemond, e ou p ap vle fè Bondye plezi, mezanmi, ou ap tonbe si w ap kontinye konsa. Lè sa ou bezwen repanti. Bondye ap envite nou pou nou sèvi l. Konprann? Egziste plizyè moun ki Bondye deja envite, anpil moun ki Bondye deja envite. Men se de twa ase y a chwazi. Tout moun ki Bondye envite, moun sa yo te pèmèt Bondye chwazi l yo, chwazi yo. Moun sa yo ap pratike pawòl Bondye, ap mete pawòl Bondye nan premye plas, anlè pwòp lavi l yo. Konprann sou sa? Panse Bondye se pou ba nou lavi ki p ap janm fini an, mezanmi. Bondye pa bezwen nou. Bondye pa bezwen nou. Se nou ki bezwen Bondye. Bondye se toupisan. Bondye se Bondye anlè tout bagay. Bondye ki kreye syèl ak latè, Bondye ki kreye tout zèb, tout bèt, Bondye kreye tout bagay sa yo. Bondye se kreyatè linivè. Se konsa, tout moun k ap obeyi pawòl li, tout moun ki gen bon konprann pou obeyi l, ap rekòlte yon bon konsekans lavi, yon lavi reyèl, yon lavi ki p ap janm fini an sou lemond, epi pou toutan. Depann sèlman pwòp moun. Jezi te di, moun ki asèpte kòmandman m yo, ki obeyi yo, Se moun sa a ki renmen mwen, Jezi ap di, se moun sa yo k ap renmen mwen, moun k ap obeyi, k ap mete nan pratik. Papa m va renmen moun ki renmen mwen. Jezi te di, mezanmi, mwen menm tou, m a renmen l epi m a fè l wè mwen. Jezi ap manifeste pouvwa li sou lavi nou. Kijan, evèk? Atravè revelasyon, atravè direksyon ki l ap ban nou. Epi tout bagay ki Bondye ap ban mwen, m a pataje ak tout moun. Nan emisyon sa a, li evidan, tout moun ki gen kwayans reyèlman, k ap mete nan pratik, moun ki pa genyen kwayans nan reyèlman, p ap mete nan pratik. Mezanmi, tout zanmi m yo, tout bagay m ap anseye, se tout bagay m ap anseye pou timoun mwen, pou pitit mwen tou. M ap anseye, m ap anseye pou yo tou. Eritaj ki m ap kite pou yo, se eritaj espirityèl. Konprann sou sa? Ah, mezanmi, paske sa se vrè eritaj vrèman. Lè sa a, lè yon moun deside sèvi Bondye, moun sa yo ap sèvi ak revelasyon ki Bondye ap ban nou. Lè n ap sèvi Bondye, Bondye ap ban nou direksyon pou nou mete nan pratik. Sa se yon kominyon ak Bondye. Sa se eritaj ki Senyè Jezi Kris te kite pou nou tout. Pawòl li. Epi gen lòt bagay. Pawòl Bondye, pwomès Bondye, se yon eritaj reyèlman ki Bondye ap ban nou. E n ap antre nan peyi wa ki nan syèl la apre nou mouri, si n ap mache nan obeyisans tout kòmandman, tout kòmandman Bondye vivan, tout moun k ap swiv pawòl Bondye. Konprann, lè sa a, moun sa yo ap genyen lajwa nèt sou lemonn epi nan tout sitiyasyon. Nan Sòm 128, di konsa, Ala bon sa bon pou ou, ou menm ki krentif pou Senyè a, ou menm k ap mache nan chemen li mete devan ou lan. Tout moun ki gen krentif pou Bondye se moun k ap renmen Bondye, k ap renmen kòmandman li, k ap swiv konsèy Bondye, k ap mete nan pratik, kèlkeswa lemonn moun sa yo ap ye. Konprann sa se reyalite. Epi Jezi te di nan vèsè, nan levanjil Jan chapit 14 epi vèsè 21, moun ki aksepte kòmandman m yo, ki obeyi yo, se moun sa a ki renmen mwen. Papa m va renmen moun ki renmen mwen. Mwen menm tou, m a renmen l, epi m a fè l wè mwen. A, mezanmi, sa se yon revelasyon ekstraòdinè sou pawòl Bondye n ap medite jodi a. Konprann sou sa, tout moun ki renmen Bondye. Se pou Bondye beni nou tout, jiska demen nan non Senyè Jezi Kris. Amen.